Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Tande, mèsi ke ou deside gade videyo sa. Si ou poko, si ou la pou la premyè fwa, souple abone, pataje, share, and yeah, ann ale. Sijè de jodi an se, èske ou kwè e gen moun ki la pou yo vòlè destine ou? Fè atansyon, ok? Gen moun ki la, djòb yo, pozisyon yo sèlman se pou yo vòlè destine nou. Sa fè m toujou di konsa ke, e li te pran m yon ti tan m te aprann sa mwen menm. Ok, li pran m yon bon ti tan pou m aprann sa. Tande, si w pral achte yon kay, fèmen bouch ou. Si w pral achte yon machin, fèmen bouch ou. Si w ap ouvri yon biznis, fèmen bouch ou. Si w lekòl ou pral konpoze, fèmen bouch ou. Ok? Si ou gen yon pwoblèm avè mari w, fèmen bouch ou. Paske e pa tout moun ki la pou yo ede w. Gen moun se pran y ap pran nan bouch ou pou yo ka fè w mal. Pa kontan yo kontan pou ou konsa, ok? So, fè atansyon. Tande, gen moun se konsilte yo vin konsilte lavi w pou yo wè sa w ap fè, sa w ap regle. Tande sa m di w la wi. Gen moun se konsilte yo vin konsilte lavi w, ok? Yo p ap konsilte lavi moun ki p ap anyen non, paske yo pa kanpe sou anyen. E pa mele yo sa, men yo vin la pou yo detwi w, ok? Yo vin la pou yo veye sa w ap fè, ok? Pou yo ka detwi w. E pa bon, yo bon, pa renmen yo renmen w konsa. Fè atansyon. Li gen yon pwovèb ki di, depi w wè machin nan kanpe, chyen an p ap jape w. Men depi w wè machin nan derape, chyen ap jape. Fè atansyon a sa, ok? Depi w wè lavi w fasil, ou p ap regle anyen, moun yo dosil. Oubyen, depi w wè lavi w kòmanse pran ekilib, Bondye ap pase avè w yon kote, chyen an kòmanse jape. Fè atansyon, sonje m te di w sa, ok? E anpil fwa, e pa moun ki pa konnen w ki fè w mal non, se moun ki pwòch ou, ok? Moun ki pwòch ou, ok? Yon frè, yon sè, yon kouzin, yon kouzen, yon tonton, yon matant, yon papa, yon manman, ok? Anpil fwa se moun ki pwòch ou ki fè w mal. E ok, si w konnen bouch ou pale anpil, fèmen bouch ou. Si w konnen ke, si w se yon moun ou nan fanmi, ou soti nan yon fanmi, ou konnen ke manman w oubyen papa w renmen fanmi li plis ke de je nan tèt li, gen kalite bagay w ap regle ou pa di anyen. Paske w konnen ke ou pral pran chòk paske bouch paran w pale twòp. Ok? E pa yo renmen yo renmen w konsa. Tande m te di w sa. Sonje m te di w sa. Èske w konnen yon bagay ki rele generational curse? Èske w konnen yon bagay ki rele a black sheep oubyen yon mouton nwa? Nan kominote ayisyen an, nou gen yon bagay ki rele boundaries, nou pa renmen itilize, nou pa renmen enforce li, ok? Bagay ki rele boundaries lan. Tankou ou ka marye lakay ou, gen pitit ou, fanmi ou toujou konnen, panse ke yo ka fè w sa yo sipoze pa fè w, di w kenenpòt bagay ki soti nan bouch yo, e ou sipoze ok avèk sa. Okontrè, Gen kalite fanmi, ou sipoze rete lwen de yo. Depi w anba bouch yo, ou anba pye yo, y ap di w sa k pa sa, y ap fè w sa yo pa sipoze fè w, y ap repete pawòl yo pa t sipoze repete, ok? I gon bagay ki rele manipilasyon, Ayisyen fè 100 sou 100 nan manipilasyon, ok? Konnen lè w sipoze di non, konnen lè w sipoze di wi, e konnen lè w sipoze di konsa ke ok, plas mwen pa la, m pwale yon lòt kote. Bagay ki rele black sheep of the family an, oubyen mouton nwa an, anpil moun pran l pou yon move bagay. Pou mwen menm, li ka yon benediksyon. Paske, ou konn sa k pase, lè Bondye pral beni w, anpil fwa, lavi w pa jamè vini fasil, ok? E nan yon fanmiy tou, lè yo wè Bondye mete w apa, wout ou ka apa, benediksyon Bondye sa ka sere pou ou oubyen ka kache pou ou an, si Bondye ta vin delivre l pou ou, yo gentan wè jan w te ye, ou pap menm jan konsa yo fè, yo bloke l. Fè atansyon, ok? Fè anpil atansyon. E pa sèl fanmiy tou non, zanmi tou. Fè atansyon. So li vrèman enpòtan ou exercise boundaries, ou met espas. Gen kote k pa pou ou, gen pawòl ki pa pou ou, ok? Ou wè ou pa wè, ou tande ou pa tande. Si w bezwen. soti kote w ye an, soti. Si w bezwen move kote w ye an, move. Li ok. Ok? Li ok. Anpil fwa lè w fè sa, ou konn sa yo di? Ah, ou panse w fin rive wi. Oh, e, li panse li yon bagay. Oh, ok? Li ok. Ok? Paske w ap break those generational curse. Sitou lè gen timoun, ok? Lè w gen timoun, you breaking those generational curse. Paske sa w pase, ou pa vle pitit ou pase li. Ok? E li ok pou ka fè sa. Jodi a mwen te vin pale de sa. Atann. E, yon lòt bagay ankò, sa m vin reyalize tou, moun k ap fè w mal lan, yo toujou pran pòz yo menm ki pi sansib pou ou. Ah! Yo prèt a kriye, yo prèt a mete dlo nan je, epi tou se yon, y ap djage w, ok? Y ap djage w. Fè atansyon avè langaj moun, ok? Fè atansyon avè langaj moun. Fè atansyon avè lè moun nan fache, jan l reyaji. Fè atansyon avè lè moun nan fache, pawòl ki soti nan bouch li. Ok? Paske Labib di konsa ke out of the abundance of your heart, your mouth speaks. M pa konn kòman pou m di l an kreyòl, out of the, tankou lè kè ou kontan, bouch ou pale. Men lè kè ou fache tou, bouch ou pale tou. Ok? Bouch ou pale tou. So out of the abundance of the heart, your mouth speaks. Lè w di moun nan yon pawòl, tankou lè w mete boundaries, lè w di moun nan konsa ke, ok, ou p ap ka manipile m ankò non, kijan li aji? E lè yon bagay rive moun nan, li pa sipoze rive l, kòman l aji? Pote atansyon avè anpil nan bagay sa yo, ok? Anpil moun, anpil fanmi, anpil zanmi, yo vle w rive wi, yo vle w fè byen, men yo pa vle w fè pi byen pase yo, ok? They want you to do right. Yo vle w rive. Yo vle w pwofite. Yo vle w fè byen, men yo pa vle w fè pi byen pase yo, ok? Paske kounye a la, si w fè pi byen pase yo, ou pa bezwen yo ankò. Okontrè, se pa vre. Ok? Ou pa bezwen yo ankò. So, fè atansyon avè moun sa yo. E gen kalite, gen kote Bondye vle mennen w, se ou menm ki pral chanje signati fanmi yo, ok? Se ou menm pral chanje jan de lè moun deyò wè fanmi yo, ok? Ah. Gen moun, w ap ede yo, lè fini se yon tou y ap fouye pou ou, wi. W ap ede yo, se yon tou y ap fouye pou ou, wi. So fè atansyon avè moun sa yo, wi, deyò a. Ok, fè atansyon avè moun sa yo deyò a. Anyways, ou konnen, m pa renmen fè anpil tan, se 5 a 10 minit mwen toujou vle fè. Si w poko abòne, abòne. Si w poko pataje, pataje. Si w poko share, share. And pa bliye pou k al abòne sou Instagram, sou TikTok, sou Facebook. Fè menm bagay lan, like, share, avèk kòmante sou videyo yo. Epi nou m ap wè nou nan lòt videyo, ok? Mwen renmen nou anpil. Mèsi paske w gade jodi an. Bye bye.